Ministè a deside ane sa, apre l fè chita pale avèk mezon edisyon k ap fè liv, li deside ke nan premye ane lekòl fondamantal avèk dezyèm ane lekòl fondamantal, paran p ap gen pou achte 15, 16, 17, 18, 19, 20 liv, ni 30 liv. Paran pral gen posiblite pou timoun yo etidye 5 matyè obligatwa ke kourikoulòm nan prevwa, kreyòl, fransè nan kominikasyon oral sèlman, sa vle di li pa bezwen liv pou sa, syans eksperimantal, syans sosyal avèk matematik, 5 matyè, san retire, san mete. E 5 matyè sa yo ap anndan liv inik sa a. Paske avan, lè yon paran pa t gen mwayen, petèt l achte liv fransè a sèlman, li pa gen kòb pou achte liv kreyòl la. L achte liv fransè, l achte liv kreyòl, li pa t gen kòb pou l achte liv matematik la. Lè l fin achte twa sa yo, petèt li pa t gen kòb pou l achte liv syans eksperimantal la oubyen syans sosyal la. L ap gen yon package. E mezon dedisyon yo ap resevwa, e nou kòmanse travay avèk yo, yon kaye de chaj pou ke yo konn egzakteman kisa ministè a ap tann pou timoun yo aprann tout bon, san retire, nan 5 matyè sa yo. Paran yo pral soulaje. Paske pandan tout ti Ayisyen pral gen chans aprann menm bagay la, pou n pa gen yon lekòl a 2, 3, 4, 5 vitès, ebyen n ap asire n tou ke toule 5 matyè yo, timoun yo kapab kouvri yo nan tan pou yo kouvri yo. Ministè a travay tou, e direksyon ansèyman fondamantal la ap travay nan yon pwojè pou ke mèt yo tou, yo resevwa fich pedagojik avèk gid ki pèmèt yo itilize nouvo liv inik sa yo. Sa enpòtan paske n ap genyen tout sa ki itil pandan ane a, epi paran yo ap fè ekonomi e Leta ap fè ekonomi tou. E liv sa yo, y ap an kreyòl, sof fransè k ap ekri an fransè. Men tout matyè sa yo, y ap ekri an kreyòl nan lang manman n, k ap pèmèt ke timoun yo konprann sa k anndan liv yo pi byen.